ke yon moun k ap viv nan peyi a ap voye ba ou, ok, ya yon paspò ki valide, ok, yon paspò ki pa ekspire, e sa m vle di, ok. E ou ka jwenn yon moun, si w ka jwenn yon moun ki voye yon lèt envitasyon ba ou, li pi bon pou ou. Lèt envitasyon, men poukisa l la? Men sèl bi lèt envitasyon. Lèt envitasyon an, se pou l ka demontre ajan imigrasyon an ke ou gon kote ou prale. Ke ou gon moun ki pral ba w yon kout men kòmsi gon moun k ap resevwa w kote w prale a, ok. E pou sa lèt envitasyon an la, e pa kòmsi lèt envitasyon an pral fè w jwenn viza oubyen non. Si sa rive w pa gon moun k ap viv Kanada pou ba w lèt envitasyon, ou kapab fè yon lèt motivasyon. Ok guys, lèt motivasyon an, sèlman sa w pral fè, ou pral pi byen eksplike kisa w pral vin fè. Lan lèt eksplikativ sa, ou pral eksplike ajan ke ou gen entansyon vin vizite le Canada, ou sipoze bat pou kapab konvenk ajans lan ke ou konn tout sa w pral fè lan peyi a. Ou konnen w ap desann tèl kote lan tèl vil, lan tèl otèl, ou konn lè w ap desann nan, ou konn jou w ap desann nan, ou konn pakou ki lan zòn nan, ou konn zòn touristik ki lan zòn nan, ou konn sa w ap vin fè, tout sa ou kapab eksplike lan yon lèt, ok. Epi ou akonpanye sa avèk yon rezèvasyon otèl, ou pa bezwen lèt envitasyon pou vin la lan ka sa. Paske ajan ap gentan konprann kote w ap desann, ok, l ap gentan konprann ke w ap desann nan otèl, ke w konn kote w prale a, ke w konn ki lye touristik ou prale, ok, men konbyen kòb ou panse gaspiye, epi pou l wè ke ou konn, kòmsi ou konprann peyi a. Pa egzanp la, m ap pran yon egzanp ansanm avè w. Ann di ke ou ta vini, ou di w ap vin fè 15 jou. Epi ou di w ap vin ak tan kòb, ou di w ap vin fè 30 jou, epi ou di w ap vin avèk 1000 dola. Si ajan gentan wè ke 1000 dola sa p ap ka ba w 30 jou a, l gentan wè w sou blòf. M pa konn si w konprann non. Tout bagay yo sipoze enkaral. Se sa k pral fè w jwenn li an. Ok, pou w jwenn yon viza, fòk tout bagay yo byen chita. Fòk ajan konprann ke sa w di lan sa k ekri yo, yo reyèl. Ok, ou pa ka di yon ajan ke w ap vin nan yon peyi, w ap vin fè 15 jou, epi lan lèt la ou ekri w ap vin ansanm avèk, ui, m pa konnen, 500 dola oubyen 1000 dola, m pa konnen. Si l gentan konnen, si l gentan konnen ke l enposib pou l ba ou l, l ap gentan wè w sou blòf. Pase mwen di w pa bliye, lan lè w ap vin nan peyi sa yo, se vizite w ap vin vizite, ou pa vin pou rete. Ok, se vizite w ap vin vizite, fò w kapab demontre ajan ke w pa gen okenn entansyon ret lan peyi a, se vin vizite w ap vin vizite pou w retounen lakay ou. Ok, sa se yon premye bagay ou sipoze met nan tèt ou guys, w ap bezwen yon lèt envitasyon oubyen yon lèt esplikatif. Tout lèt sa yo, tout bagay sa yo, si yon moun ta vle m ede w fè yo guys, si w ta vle m ede w fè yo, m ap ede w fè yo san pwoblèm, men yo peyan, ok, m ap ede w redije lèt sa yo san pwoblèm. Ok, sa se yon parantèz ke m ouvè, men m pral kontinye ba w eksplikasyon kijan w kapab fè yon demann viza pou vin Kanada. Mwen di w premyèman fòk ou legal nan peyi kote w ap viv la, ok, ann di ke ou ta Etazini la, ou gen TPS ou, ou gentan apte kote w kapab fè yon demann viza guys. Ok, dezyèm bagay, l ap mande pou w ap travay oubyen pou w gen yon biznis. Ok, se de opsyon. Si w p ap travay, ou pa gen biznis, l ap vrèman difisil pou w fè yon demann viza. Ou ka toujou fè demann lan, men monchè, ou gen 95 pousan chans pou yo di w non. Tande byen sa m ap di w la wi. Si w p ap travay oubyen ou pa gen yon biznis, ou gen 99 pousan chans pou yo di w non lè w fè demann viza sa. Paske fòk ou gen yon biznis oubyen ke w ap travay. Ok, sa se de opsyon ki genyen. Si w konnen w pa gen youn nan sa yo, ou pa menm bezwen enterese a bagay konsa, pa ko fè demand lan, tann lè w ap travay oubyen lè w gen yon ti biznis pou w fè demand lan. Si w konnen w pa gen okenn mwayen pou w antre kòb, ou pa bezwen al fè yon demand konsa, yo p ap ba ou l. Sa se youn nan bagay ki vrèman enpòtan pou w konnen lè w ap fè yon demand de viza guys, e ou bezwen genyen yon mwayen pou w demontre fon ke w pral di w pral vin gaspiye lan peyi w. Pa bliye lè w ap fè yon demann viza, lè w ap vin nan peyi a, se lajan w ap vin depanse, ok. Fòk ou kapab konnen ke w ap vin depanse kòb lan peyi a. Ok, youn nan twazyèm bagay ki enpòtan k pral fè w jwenn yon viza guys, fò w kapab demontre ajan ke lan peyi kote w ap viv la, e ou byen chita. Lè m di w byen chita, ke ou gen de bagay ki atache ansanm avèk ou, ke w gen de byen materyèl, ke w p ap ka nèk leve w kite konsa konsa. Ann pran egzanp ke w ap fè yon demann viza ou gon machin, pa gon kote lan demann viza y ap di w pou mete ke w gen machin nan. Men si w entèlijan w ta sipoze prezante papye sa. Si w gon machin, tant machin nan pi chè l pi bon pou ou, y ap wè ke w gon byen lan peyi a. Si w gon tè, pou whatever sa w gen k sou non w lan, ok, l ap enpòtan pou w pran papye sa pou mete l anndan demann lan pou kapab demontre ke w gen de bagay ki atache ansanm avè w. Egzanp tou, e si w gon yon pitit, ok, yon bagay kèlkonk, si w marye, w ap kite moun sa yo lan peyi a, w ap vin pou kont ou, tout sa yo se de bagay ki kapab fè w jwenn viza tou, paske yo wè ke ou gen de moun ke w ap kite dèyè, tout sa yo se de mwayen k ap fè ke yo panse w p ap nèk leve w ale, ou pa retounen, ok guys. Li vrèman enpòtan pou nou gen sa yo e lan may nou avan nou fè yon demann viza guys. E pa bliye non, m ap ban tout detay yo nan ki jan pou nou fè demann lan wi. M ap esplike nan an jeneral kisa w ap bezwen. Mwen di w 3 bagay ki enpòtan ki pou konnen lè w ap mande yon viza, ok. Paspò se yon bagay ki klè, fò w gen yon paspò, si w pa gen yon paspò, ou pa ka al nan kesyon mande viza. Ok, si w pa gen yon paspò Kanada, kisa w bezwen mande viza? E w ap bezwen yon lèt envitasyon oubyen yon lèt esplikativ. Epi w ap bezwen kòb tou. Kòb la ki ou pral demontre l, guys, fò w gen kòb sou kont an bank ou, ok? Fòk ou kapab gen yon kont an bank pou bay yon rezime bankè oubyen yo bay yon ekstrè bankè k ap montre ke ou se yon moun ou gen dè mwayen ke w pral depanse. Si w di ke lè w rive Kanada, w ap vin depanse kòb lan peyi a, fò ou kapab demontre ke w ap vin depanse kòb la. Kijan w pral demontre l? Sèl mwayen pou demontre l, se avèk kont an bank ou. Kont an bank yo ka kont an bank an liy, li ka yon kont an bank fizik tou, ou konnen gen bank fizik, gen bank an liy tou, ok? E pe enpòt de bank sa ou kapab itilize yo pou w demontre l. Mwen, lè m t ap vin isi a, m te demontre l sou toulède bank sa yo, ni bank an liy, ni bank fizik. E bank lan, sa pa depann de deviz bank lan. Sa pa enpòtan. Menm lè bank w ap fè demann lan, si pa egzanp la se Ayiti w ye, si kòb la se an goud li ye, ou pa gen okenn pwoblèm, ou ka toujou prezante demann lan san w pa fè okenn tradiksyon e pou w al tradui l an dola, ou kite l an goud, ok. Si w ap viv Chili, pa egzanp, nan peyi Amerik Latin, yo kapab prezante l lan monè ke li ye a san okenn pwoblèm. E mwen m te fè l konsa, li pa bay okenn pwoblèm. Ok guys? A youn nan bagay ki vrèman enteresan ke w ap bezwen pou fè demann viza. Papye sa yo vrèman enpòtan. Ok, mwen di w ap bezwen papye, nenpòt byen ke w gen w ap bezwen papye a. Epi tou, si sa rive w se yon moun tou w ap etidye tou, w ap etidye yon kote, w ap bezwen papye ki demontre ke w ap etidye a tou lan karyè ke w ap fè a, w ap mande yon papye, yon atestasyon, e yon sètifika, yon bagay kèlkonk, e tout sa yo y ap itil ou pou yo wè ke ou kapab itilize bagay sa a, pa egzanp la, pou demontre ke ou gen yon bagay w ap fè ki p ap, e pa egzanp, ann di w t al yon karyè w lan katriyèm ane, ok, ou ta pran yon atestasyon demontre ke sa e bon lè w ka fè yon demann viza pou yo wè ke w ap vin nan yon peyi, ou p ap janm kite karyè sa w te kòmanse a, ou te gen katran prèske fini an pou nèk kite l pou abandone l, y ap gentan konprann ke w se yon moun ou reyèlman vre ou anvi vizite peyi a. E sa ke m ap bay anpil jèn, yon jèn k ap etidye ann Ayiti, si w ta gen entansyon vin vizite, tou fè demann la avan w fini. Sa se youn nan mwayen ki pral fè w gen plis posiblite pou w jwenn li, paske sa se youn nan bagay ki pral demontre ke ou pa gen entansyon kite peyi kote w ye a. Si w gentan lan yon karyè, ou gen yon nonm dane, ok, l ap prèske enposib pou w ta fè yon bagay konsa, pou w ta manke 1 an lan yon karyè, pou ta nèk vini pou pull up Etazini oubyen pull up Kanada, ou pa retounen, ok guys. E ban m di nou yon bagay, Kanada se yon peyi ki vrèman jenere guys. Depi w fè demann lan byen, w ap gen chans pa w. Men fòk ou fè l byen. Gen anpil moun ou wè k al fè demann ki pran echèk, e paske demann yo mal fèt. Gen moun ki kalifye pou yon demann de viza, men demann lan mal fèt, moun nan pa byen eksplike demann lan, epi yo ba l echèk. M pral ba w kèk egzanp byen klè. Ann di ke w ap fè yon demann de viza, ou pa byen fè yon, sa k rele itinerè du voyage la. Itinerè du voyage la, se lè w ap eksplike men ki kote w ap soti, men a ki lè w ap kite Ayiti, men ki lè w ap rive Kanada, lè w rive Kanada, men sa w ap fè. Ou pa ka eksplike sa byen lan yon lèt oubyen lan yon itinerè, l ap difisil pou ba w viza, pase mwen di w ajans lan ap gen preokipasyon sa. Ou se yon moun nouvo vin nan yon peyi, li pa konn si w pale lang nan, pou l nèk pran w lage w konsa, ok, aprè sa pral met lan pwoblèm, li pa konn sa k pral pase w. Ok, sa se youn nan faktè k ka fè yo pa ba ou l, lè w mal eksplike bagay sa yo. Sa fè m di w li vrèman enpòtan pou byen pran san w chita planifye vwayaj la, w ap gen anpil chans pou jwenn chans pa w pou vin vizite peyi sa guys. M ap raple tout moun yo tou guys, Kanada pa yon peyi ki, ou panse kòmsi la tout bagay yo dlo koule pou fre, ok. M ap fè vide, m ap fè live sa yo, se yon bagay enfòmatif li ye. M konnen gen moun k ap di non Kanada pa bon bagay sa yo, de tout fason. Pe enpòt nenpòt jan l ye, kit li bon kit li pa bon, pito gen viza ou pa t genyen l, ok. Si w ka fè demand lan ou jwenn li, fè demand lan, ou pa gen w ap pèdi, mwen di w se demand lan sèlman 100 dola kanadyen li ye, e ou ka toujou fè demand lan, ok. E mwen di w fòk ou legal, si w se yon moun ou lan Biden, pe enpòt sa w te ye, ou kapab toujou fè demand lan guys, ok. Pou fè demand lan guys, w ap antre sou entènèt la, w ap ekri www.canada.ca epi w pral kòmanse ranpli demand lan. Lè w ap ranpli yon demand viza pou Kanada, yo pral poze w de kesyon, fòk ou trè veyatif lan kesyon y ap poze w yo. Chak grenn kesyon yo poze w se yon pyèj li ye. Piga w mal reponn, ok, piga w bay manti, bay verite. Tout kesyon yo poze w, aprè sa ou ka al kontredi sa w te di a ankò, epi sa youn nan faktè k ap fè ke yo negatif, ou pa jwenn li. Tande byen sa m pral di w la la. Lè w ap fè yon demann, yo pral mande w èske w gen madanm, èske w marye, èske w gen pitit, tout sa yo fòk ou reponn yo, ok. Lè w ap fè yon demann de viza tou, ou kapab vin avèk fanmi w si w vle, ou ka fè yon demann la, ou se yon demandè prensipal, ou deside vin avèk yon sè w, ou deside vin ansanm avèk pitit ou, madanm ou, sa pral depann de si sè w la majè oubyen l minè. Si moun nan pa pitit ou, li oblije yon moun ki majè, ok. Si moun nan se pa pitit li, ou ka vin ansanm avè l, ou ka vin avèk yon zanmi, ou di se ou k ap pran responsablite moun sa a, men fòk moun sa a pa yon moun ki minè. Imedyatman ke l minè, ou ka toujou fè demann lan pou li, yo pral mande w pou manman moun sa a oubyen papa moun sa a ba w yon otorizasyon ou kapab soti nan peyi a avè l. Bon, se yon bagay ki obvio, se yon bagay ki nòmal, yo pa t ap janm kite w soti avèk yon moun nan yon peyi konsa, si w pa demontre ke ou gen otorizasyon pou sa. Ok guys, lè w ap fè demand lan, yo pral poze w kesyon sa yo. Premyèman, w ap ranpli enfòmasyon pou ou, yo pral poze w kesyon sou ou, èske w te lan, èske w te konn fè bagay kriminèl. E m te fè yon videyo sou sa, n te wè videyo a, y ap poze w yon pakèt kesyon. Ok, toujou reponn avèk franchiz, toujou bay verite, paske menm kesyon sa yo poze a, yo pral, e li ka mete w nan pyèj pi dèyè. Pa egzanp la, gen youn nan kesyon yo pral poze w an premye, yo pral mande w èske ou ap travay? Si w di non, y ap mande w èske w gen biznis? Ok, si w gen biznis, w ap di wi ou gen biznis, si w pa gen biznis, w ap di non. Si w di wi ou gen biznis, w ap wè yo pral mande w pa gen biznis lan pi devan. Se sa k fè m di w li vrèman enpòtan pou w mete verite a guys, paske yo pral mande w papye ki pou pwouve sa w ap di yo guys. Ok, pou moun k ap viv nan peyi Amerik Latin yo, tout papye sa yo pral mande w la, ou ka bay yo an 2 lang. Se swa w bay yo an fransè oubyen w bay yo an anglè. E pou tradiksyon yo guys, se tradiksyon nòmal li ye lan vil kote w ap viv la, ok. E w ap nèk chache yon alyans fransèz, yon antite ki fè tradiksyon, epi w ap nèk fè tradiksyon pou ou an fransè oubyen an anglè, epi w prezante yo guys, ok. E se lan 2 lang sa w kapab prezante yo, ou pa kapab prezante yo lòt lang, li p ap tèlman valab. Si w prezante yo an yon lòt lang, li p ap tèlman yon papye ki pote valè lan sa w ap fè a, oubyen ki pote yon piyon ki kapab fè ou gen chans pou jwenn viza pa w la e pou vini Kanada guys, ok. Lè w fin gen tout papye guys, yo pral mande w papye tou. Si pa egzanp lè w di w marye, y ap mande w pa gen maryaj la, papye pou pwouve w marye a, e sa k fè m di w pou yo bay manti. Si w pa marye, di w pa marye, ak tout sa w ka toujou vin ak moun nan. Menm lè se plase w plase yon moun, w ap gen yon opsyon ki ba w sa ki di w èske w konjwen de fè, konjwen de fè a se li k rele plase a. E lè w plase a moun nan, y ap ba w opsyon an. Piga w bay okenn manti pase nenpòt ti manti w bay, y ap gen yon kote pou yo bloke w pi devan. Depi w byen fè tout bagay yo guys, w ap jwenn chans pou w vin nan peyi a guys. Pou kesyon papye w ap bezwen ankò, w ap bezwen yon rezèvasyon otèl guys, ok. Rezèvasyon otèl la, se si se pa yon moun ki envite w. Si se yon moun ki envite w, si w jwenn yon moun ba w lèt envitasyon, ou kapab vini san w pa gen yon rezèvasyon otèl. Men si se pa yon moun ki envite w, se ou k ap vini pou pwòp tèt pa w, w ap vin vizite Kanada, w ap bezwen gen yon rezèvasyon otèl. E gen yon sit wèb kote w kapab fè rezèvasyon otèl la san w pa peye, yo ba w rezèvasyon otèl yo, ok. Yo ba w papye k demontre ou gen rezèvasyon, ou kapab itilize papye sa a pou demontre ke ou gentan rezève yon otèl nan peyi a pou leta ka konn kote w pral desann, pou leta ka gen kontwòl ou, epi sa se youn nan faktè k pral monte e pral monte chans pou w te kapab jwenn viza sa. Ok guys. Mezanmi pa bliye m ap pran kesyon guys. Moun ki pral poze kesyon m ap pran aprè sa la apèl la. Si yon moun gen kesyon mèt kòmanse pase la apèl la. Moun ki gen kesyon sèlman guys. Ok. Moun ki gen kesyon pase la apèl la. N ap esplike.